Sa w di la? Kote w ye la? Ah, ok. Mwen devan la. W ap vin kote mwen, chè? Mwen devan ti kolèj la la. Ok. Degaje w. E kounya m soti chita la, kounya m di bon, mwen m pa wè sa pase. Waw, te manke m anpil. Kòman fè sa? Li ap difisil pou m sot antre nan bouch mwen. Bon, se nou kominike. Bon, m vin wè yo ap pale avè w la. A di depi w rive bò kote mwen, se nan telefòn mwen toujou vini? Wi, m pa renmen sa. M pa di w pa gen sa, cheri, men m pa gen anyen m ap regle nan telefòn mwen. Ban m wè ak kiyès w ap pale. Ak kiyès sa? Oh. Ah, se a moun sa w ap chat la. Non, m pa, non, m pa ba w telefòn. Bon, m pa gen moun m ap chat, m ap fè bagay sa. Bon, si m pa t deside, si m pa t gen anvi wè w, m pa ta deside wè w m te met nan telefòn. Men pa bliye m vin wè w la se djòdjò djòdjò m okipe m menm. M pa konprann. Men si m mete l nan pòch mwen toutalè w ap di lè je te pa ka sone. Paske w mete l sou silans, lè mesaj mwen monte m ap di. Se pa vre cheri. Pou m alèz fò w ban m telefòn nan mwen sa. Ah cheri, pa bay twòp pwoblèm. Papi m pa prete non paske w konnen m pral dèyè timoun yo. M gentan gen lè m pral Ah. Alo Loulou, kòman w ye la cheri? M ap tann ou wi bebe. Menm ti kote an. Ok. Ya, degaje w cheri. M tèlman anvi wè w cheri. Ou pa kwè? Degaje w, degaje w. Ok. Kisa k pase? Monchè, m pa gen anyen ankò. Se pa fè mouche. M pa gen anyen ankò m ap mande. Oh, Bondye. Sa k pase? Gen defwa, biyè a vini pou nou ap vin nan pou nou. Cheri, lè konsa rele m vin fè w manje, ou pa vini. Mwen sou pa mwen. Lè sa rele m nan telefòn, mwen fè w manje nan telefòn, epi nòmal. Se ti pwoblèm k ap plaka nan men m, m ap pale avè w depi a. Ok, nan apèl videyo n ap pale. Son bagay w ap regle bò kote la, w ap pale ak kiyès w ap pale. Pwoblèm. Gon bagay w ap fè nan telefòn nan. Menm la w ap ekri, ak kiyès w ap tèks? Men kouman fè nou menm fi nou toujou sispèk non, non, non. Gen yon pakèt Si m anfas ou, ou pa sipoze ap tèks nan telefòn nan. Lè m wè w voye yon mesaj, bay kiyès ou voye. Mesaj ou wè m voye la? Se gade m gade kilè l ye wi cheri. Lè ou konnen m gen travay menn. Mesaj travay ou ye? Wi. Sa w fè konsa? A men, m ap ba w lè pou w ka pale nan avèk mesaj travay, avèk moun nan travay ou. Poukisa m te. Si m ap pale avè w, w ap tèks, m ap ba w lè pou w ka ekri, pa vre? Ou pa t fin ekri. Non, m ap vini. M ap chita. Si m ta chita fò ta ban mwen telefòn nan kiyès w ap ekri. Monchè, m pa renmen sa. M avè w nan telefòn nan. M t ap leve bò pase. Ah, cheri, vin chita. M t ap leve. M t ap leve bò ekri. Ou pa ka avè m epi kou w wè m nan. Ou tounen nan telefòn nan ankò? Swa m kraze l oubyen m fè w. Bon, m rele w, tank m avè w, cheri. Bon, konnen m renmen w. Alò, m ap kite yon lòt moun pou m al genyen? Pou m al gen yon lòt. Oh, sa va, Jeff? Sa k ap pase konsa? Sa moun sa ye pou ou? On zanmi. Kòman on zanmi w chita sou zanmi nan tout konferans sa ye zanmi w? E bon, sot chéri, sa k pase? Men mennaj mwen li ye. Ah ah! Mennaj ou? Sa k pase? Mwen pa konprann sa k pase. Cheri, di m non demwazèl sa m pa konn kiyès li ye. Se mari m li ye, papa Mwen m pa konnen. Ah ah, men si papa pitit ou, mari m li ye pou mwen. Di m. Ah, e paske m al lakay la ou gentan rele fanm ou vin Telefòn sa m te wè nan men w nan, se avè l ou t ap tèks la pa vre sa? Wi, se avè m li t ap tèks la. Se avè m. Kounye a la m M pa konprann, fè m wè klè. Sa fè byen klè, cheri. M pa konprann, fè m wè klè. M pa konnen non. M tande se manman pitit ou ye, se madanm ou ye. E ou menm sa m ye pou ou? Demwazèl, eskize m pa la mari m. Cheri, se yon fi ou ye, se yon fi li ye. Nou Se mwen k ap pale kounye a. M pa konprann, Jeff, esplike m, m pa konprann. Sa l ye pou w mande w? Ou te di ou pa gen madanm, se mwen k mennaj mwen. Demwazèl, ban m esplike w, ban m esplike w si w pa konprann. Misye se mari m, papa pitit mwen li ye. E mwen sa m ye pou ou? Di m sa m fè ki ye pou ou? Sa k gen la mesye dam, sa k gen la, n ap pale anpil bagay. Mwen nou menm nou pa pale anpil nan la, sa k gen? Sa k gen la nou gen? Sa k pase? Mesye sa soti l vin la li menm. Ba mesye konnen sa k pase, sa k pase. N ap fè kaka, n ap pale nan lari bagay, sesi sela. Nou pral konn jòj. Mwen nou gen bèl bagay. Patnè m kòm ou pa pawòl la pou ou. Pawòl pa pou mwen, ou pral konn jòj bagay. M pa nan pale, m pa nan patnè avè w. Ou wè sa k gen la, kanpe la, nou kanpe la, nou kanpe la. Met telefòn la, mete w la. Met telefòn atè. Tout sa nou gen, nou mete tout la nèt. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Fè kaka bagay, n ap pale nan lari bagay. Mete bagay la, sa nan senti w la bon pou mwen, m ka bay madanm mwen. Mete senti w la pou mwen. Ap fè kaka, w ap fè kaka bagay, w ap fè. Kanpe la, kanpe la, nou kanpe la. Kanpe la. Nou pa kanpe, nou la n ap kanpe wi. W ap mete senti w la, wi, cheri a. Bagay kòm se fanm yo, m pa anvi ban nou kouri bagay. Fè kaka nan lari bagay. Fè m pa wè nou la, nou kouri, nou kouri, fè m pa wè nou. Fè kaka sesi se lòt bò bagay. Tout bagay nou nan men nou n ap fè kaka bagay. Nou konn di moun se bagay. Gade nan diskisyon pou nèg gad sak rive. Ou wè konsa, m pa bezwen sak rele gason bay manti twòp gad jan ou manke tire yo pran telefòn mwen yo pran telefòn mwen. Menm tou kite fanm avèl. Nan ale pitit nan.